ap eksplike e ke jan wa Nebikadneza te fè yon estati. Yo fè nou konnen se te yon estati an lò. Ebyen, estati sa a, yo te plase estati sa a nan yon zòn. Ebyen, pandan ke yo te mete estati an kanpe, ebyen, wa Nebikadneza te chwazi kèk gwo chèf pou yo te kapab al fè premye seremoni estati sa. Men pandan mesye yo, yo te mete estati an kanpe, epi yo te pase yon lòd, yo te di, tout moun ki pale tout lang dwe tande sa k pral di an. Estati sa ke yo fè an, se pou tout moun desann pou yo ado. Si w pale ansanm avè m, avè w m ap preche, an nou ansanm, an nou ankouraje ansanm. Yo pase yon lòd pou tout moun, tout nasyon, tout ras pou yo adore estati an. Bondye beni w. E yo te fè konnen apre e tout son mizik yo fin bay, ebyen, e pou tout moun yo desann pou yo kapab adore estati an. Aswè an nou di nan tèm mesaj nou, nou p ap negosye Bondye pou an. Konbyen moun ki dakò ak sa? Konbyen moun ki p ap negosye Bondye aswè a? Si w ap negosye l, pa di l non. Paske lè m di w mwen p ap negosye Bondye pou anyen, fòk ou rete fidèl. Fò w pa negosye Bondye pou nenpòt ti bagay e tout ti vis. Mesye yo, ki se Chadrak, Mechak, Abednego, e mesye sa yo, yo te pran desizyon pou yo pa adore estati an. Sa vle di, mesye sa yo, yo te dakò pou yo pa negosye Bondye yo a. Men ou menm aswè an, m pa konn anfas kisa w ye. Mesye sa yo, yo te anfas yon malè. Te gen yon malè ki te pandye devan mesye sa yo si yo pa desann adore estati an. Sa vle di, mesye sa yo, malgre yo te gen yon malè k pandye sou tèt yo, men yo pa t te refize, yo pa t dakò pou yo te desann pou yo te adore estati an. Men ou menm aswè an, anpil fwa, ou negosye Bondye. Anpil fwa, ou negosye l pou vanite, ou negosye l pou lajan, ou negosye l pou yon telefòn. Ebyen, aswè sa m vin di w, mwen p ap negosye Bondye m pou anyen. E pandan wa li menm, li pase lòd, li di pou tout nasyon, tout moun desann pou yo adore estati sa. Epi nou pral wè te gen 3 sèvitè Bondye. Aswè a m pa konn konbyen moun Bondye ki gen la. Bondye beni w. E mesye sa yo, ki se Chadrak, Mechak, Abednego, ebyen mesye sa yo, yo deside, yo di mwen menm mwen p ap adore. E te gen yon pòsyon mesye, yon pòsyon chèf yo te mete, e nèg sa yo ki te pase lòd, epi mesye yo pral rakonte wa Nebikadneza kan yo pral di l, mon roi, èske w pa t pase yon lòd pou tout moun te obeyi l? Epi wa a pral di wi. Ebyen li di konsa, ebyen gen de twa sèvitè ki pa vle aksepte lòd ke ou te pase a. Bondye beni w. Epi pandan mesye yo al bay rapòtay, epi mesye yo rete kè kal. Nan pasaj la ap esplike nou, yo di nou konsa, yo poze mesye yo kesyon, yo mande mesye yo èske nou p ap desann pou nou adore estati an? Mesye yo reponn non. Bondye beni w. Paske mesye yo te gen yon konviksyon, yo te konnen kiyès y ap sèvi, yo te konnen ak ki Bondye yo t ap mache. Aswè a, m pa konnen ak ki Bondye w ap mache, m pa konnen lè lènmi an mete yon defi devan w an, ki jan w ap pran defi sa, ki pozisyon w ap kanpe pou kont defi ènmi an met devan w. Men mesye sa yo, difètke yo te konnen yo te baze sou wòch solid lan, yo te di konsa, mwen p ap desann. E pandan mesye yo deside pou yo pa desann, epi yo di nou, wa a te deja pase yon lòd, depi yon moun pa dakò pou desann, e pou yo lage w nan tou founo. Epi mesye yo, nan istwa liv lan, E mesye yo pi devan, ou pral wè mesye yo di konsa, menm si Bondye pa ta voye delivre m, mwen p ap dakò asepte desann devan estati an. Aswè a m ap di w, nan pwoblèm ke w ye an, bagay ki anfas ou a, menm lè ke Lesenyè pa ta voye yon moun, menm lè Lesenyè poko pase wè w, e pou w dakò pou pa desann, e pou w dakò pou pa imilye w, e pou w dakò pou pa obeyi avèk vwa Satan, men pou obeyi avèk vwa Bondye. Bondye beni w. Ebyen mesye yo, yo dakò, yo deklare pawòl sa. E m ap di w aswè an, gen de pawòl ou di, ou twouble Bondye. Gen de pawòl, gade, ou repete, ou souke twòn Bondye. Gen de deklarasyon w fè, Bondye pa ka rete konsa. E avèk deklarasyon sa, gade, Bondye santi l pa gen plas kote pou l chita. Li santi l pa gen plas. Epi ou pral wè pi devan kisa Bondye pral fè pou mesye yo, ki preparasyon li pral fè andan founo a. Bondye beni w. E mesye yo dakò pou yo pa desann. Pandan tout moun dakò, yo imilye, yo negosye Bondye yo, yo voye l jete pou yon vye estati an nò. Ebyen, m ap di w, 3 mesye sa yo, yo dakò pou yo pa desann. Aswè a, m pa konn konbyen moun ki dakò pou yo pa desann devan peche. M pa konn konbyen moun ki dakò pou yo pa desann devan Satan ledyab. Menm lè vwa Satan ape gwonde, wotè a pral chante, li di, mwen rete dous, mwen trankil, anyen mwen pa gen pou m krent, plis ke sovè m ap veye. Menm lè vwa Satan ap gwonde, menm lè mechan an debòde, menm lè mechan an, gade, li awogan, l ap mache atake pitit Bondye, men m ap di w rete dous e trankil. E maten an, n ap gade nan leson maten an, ki gen yon pawòl ki te fè m santi m rejwi, kote l ap eksplike, li di pitit Bondye pa janm pèdi batay. E li di konsa, gade, e nan pèmisif Bondye, li ka bay Satan ledyab pèmisyon pou li atake w, li ka bay pèmisyon pou l menm rive detwi lavi w. Men li di konsa, depi Bondye dakò pou l frape pye l atè, l ap di sètase. Aswè a m ap di w, gade, mechan mèt leve dè do w, mechan mèt ap atake w. Lè pou Bondye di otan, l ap di o. Pa jodi, pa demen. Si se pa jodi, se demen. E mesye sa yo, yo dakò, gade, pou yo pa imilye Bondye yo a. Yo dakò pou yo pa vann Bondye yo a pou yon vye estati. Aswè a m pa konn konbyen moun ki gen yon estati nan lavi l. Menm lè ke ou pa gen l kanpe yon kote pou adore l, men m pa konn kisa ki yon estati nan lavi w aswè a. Kapab se yon telefòn, kapab se yon rad, kapab se yon soulye, kapab se madanm lan, kapab se mesye an. M pa konn kisa k estati nan lavi w aswè a, men m ap di w gade, nan nenpòt sikonstans, nenpòt jan lavi an ta ofri w, pa nye Bondye w la pou anyen. Epi mesye yo dakò. Mesye yo di mwen pap desann. E pandan mesye yo di mwen pap desann, Bondye gentan ap fè plan pou yo. Bondye gentan ap prepare falèz la. Bondye gentan ap rezève yon plas pou mesye yo. Gade pandan mesye yo di m pa dakò. Epi wa pral pase yon lòd. Li di pran mesye yo, mennen vini, lage yo. E yo rakontre nou, moun ki te mennen mesye yo al lage yo nan dife an, moun sa yo, e flanm dife a gentan boule yo. Bondye beni. Fè m ap di w gade, ou mèt wè mechan ap souke kò l, ou mèt wè mechan ap fè sa l vle, mechan pa vo anyen, li pa anyen, e pa anyen li ye, e bwi l ap fè, kote yon flanm dife te ka gentan boule l, epi w pral wè mesye yo, yo dakò, yo desann, yo lage mesye yo, epi pandan yo lage yo, gade, yo fè n konnen mesye yo desann ak tout soulye, ak tout rad sou yo, ak tout bonè ki te mare tèt yo. Alelouya. Yo pral fè nou konnen, gade, pandan mesye yo desann, pandan ke yo anndan dife a, mesye yo ap adore, mesye yo ap mache, mesye yo ap pwomennen, y ap fè louwanj pou Bondye. E m pral di w, gade aswè a, gen sikonstans ou ye, e louwanj pou fè pou Bondye. Gen de pwoblèm ki devan w, e louwanj pou fè pou Bondye. Gen de imilyasyon, alelouya, w ap andire, e louwanj pou fè. Olye de kriye, men se pou w egzalte non Bondye. di w aswè a, ti pwoblèm ou ladan an, e pa tout lè pou rete pou w ap kriye, kriye. Pandan ke w ap kriye, feblès ap rantre, epi ènmi an menm, l ap jwenn plas pou l rantre. Anpil fwa m ap di w, ti pwoblèm lan vini, li te ka gentan rezoud deja, men w ba tèt ou twòp pwoblèm. Ou bliye si w ap mache avèk yon Bondye ki pa janm pèdi batay. Ou bliye si w se kretyen, ou p ap pèdi batay. Ou bliye si w se pitit Bondye, ou pa ka pèdi batay. Mesye yo nan dife a. Epi mesye yo, yo ap fè lwanj Bondye. Y ap mache nan dife a, y ap adore Bondye, alelouya. Paske m ap di w, pou mechan an, li wè se nan dife yo lage mesye yo, men pou mesye yo, yo te nan paradi. Bondye beni w. Bondye te gentan prepare yon paradi. Li te gentan voye zanj li. E m ap di w, gade, lè mesye yo nan dife an, epi nèg yo ap bay vizit, epi nèg yo pral kouri, yo prale kote wa, yo pral di, mon roi, èske se pa twa nèg nou te lage nan dife a? Men m wè se kat k ap mache, alelouya. Pitit Bondye pa janm pou kont ou. Ou te mèt wè ou sèl nan chemen an, ou te mèt wè l difisil, ou pa pou kont ou. Mesye yo pral di, mwen wè se kat nèg k ap mache, e gen youn m pa ka konprann, li sanble avèk yon pitit Bondye, li sanble ak zanj Bondye, alelouya. Mechan gen pou l pa ka konprann ou. Anpil fwa m ap di w, pandan mechan leve dèyè do w, li voye zanj li akonpaye w, yo p ap ka konprann ou. M ap di w aswè a, ou mèt rete kè kalm, ou pa bezwen twouble lespri w, paske ou gen de zanj ki akonpaye w, ou gen de cheriben ki avè w. Epi, mesye yo pral di, gen youn mwen pa ka konprann. Ou p ap ka konprann pitit Bondye. Ou p ap ka konprann lè se Senyè an k ap fè travay li. Ou pa ka konprann mèt lavi an. Epi m a di w, mesye yo ap pwomennen, mesye yo pa gen anyen non. Mesye yo ap danse nan dife an. Mesye yo nan paradi yo. Epi m ap di w gade, wa pral santi l an kòlè. E m ap di w gade, wa mande pou yo chofe founèz lan, e pou yo chofe l. E m ap di w gade, pandan ke yo ap chofe l, epi Sentespri ak mesye yo, mesye yo vin pi cho, alelouya. Mesye yo pi move, mesye yo adore Bondye pi rèd, mesye yo sèvi Bondye, yo bay Bondye glwa, paske yo te dakò pou yo pa imilye. Lè w ap mache ak Bondye, ou konn kiyès Bondye ye, ou pa pè ti bri mechan. Ou pa pè bri moun k ap pale. Konprann? Paske ou konnen ak ki Bondye w ap mache. E pandan mesye yo la, e m ap di w gade, yo pa boule. Epi m ap di, wa pral pase lòd pou l rele mesye yo. Mechak, Chadrak, Mechak, Abednego, li rele mesye yo, li di, avanse, vin jwenn mwen. Epi gade, mesye yo ap sòti nan dife a, yon plim nan tèt yo pa boule, rad ki te sou mesye yo pa boule, bonè ki te mare tèt mesye yo pa boule. Mesye, gade yon Bondye, frape men w pou Bondye aswè a. Li merite glwa, li merite lonè, li merite adorasyon. Alelouya. Si w la aswè a, e paske w gen yon Bondye k ap veye w. Li mande mesye yo pou yo avanse. Pandan mesye yo ap avanse, y ap vini, y ap vin rankontre l. Epi mesye yo sezi, nèg yo sezi pou y ap gade nèg yo ap sòti mesye. Soulye yo pa boule, rad pa boule, cheve yo pa boule. Ki Bondye sa? Ki grandè Bondye? E m ap di w gade, ènmi an gen pou l sezi. Lè Bondye mete w deyò, e pou ènmi an sezi. Lè Bondye mete w deyò, e pou mechan pa ka konprann ou. Lè Bondye pase avè w, e pou moun ki te bò kote w pa ka konprann. Di w lè mechan panse l pral fin ak lavi w, epi Bondye gen yon plan pou lavi w. Lè mechan panse se te dènye jou w, epi Bondye ogmante dèzane nan lavi w. Epi mesye yo avanse, yo vin jwenn wa. E pandan mesye yo rive, epi gade, touswit, n ap prale rapid pou ou, wa pral pase lòd. Li di pou tout moun yo adore Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a. M ap di wa, atravè lavi w aswè a, e pou mechan, e pou mechan repanti, e pou mechan gade, temwaye atravè lavi w aswè a, e pou moun ki pa konn Bondye yo vin jwenn Bondye, e pou moun ki ap imilye Bondye yo, e pou yo repanti. Alelouya. Li pral pase lòd pou tout moun desann pou yo adore Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a. E sa k fè m ap di w, avèk levanjil ou genyen an, ou pa ka gaspiye l. Levanjil ou genyen an, ou pa ka sal li, paske ou gen ènmi. W ap viv pami ènmi. W ap viv pami moun ki pa konn Bondye. Menm anndan legliz lan, gen anpil moun ki pa konn Bondye. Gen anpil moun yo la, men yo pa konn grandè Bondye. E sa k fè w pa ka jwe ak levanjil. M ap di w aswè a, atravè de lavi w, e pou mechan repanti. Atravè de lavi w, e pou mechan temwaye. E pou l temwaye. Li mande pou tout moun, tout nasyon, tout ras adore Bondye Chadrak, Mechak, Abednego. E l pral deklare, li di si yon moun pa dakò pou yo adore l, ebyen moun sa e pou yo lapide l, moun sa e pou yo defini avè l. M ap di w gade, pandan ènmi an panse sa k lavi w yo ta pral fini, e lavi l ki pou pase mal. Pandan l fouye twou a pou ou, e li menm ki pou tonbe ladan l. Pandan gade, l ap tann pyèj pou ou, pyèj la se pou l pran l ankò. Alelouya. Men Bondye w ap sèvi aswè a. Men kisa levanjil lan ye. Men kisa lè w se yon vrè sèvitè Bondye, lè w se yon vrè sèvant Bondye, lè w pa dakò pou negosye Bondye w la, men kisa Bondye ka fè. Anpil fwa, si nou pa t dakò negosye Bondye nou an, gen bagay nou anfas li, Lesenyè t ap delivre nou deja, Lesenyè t ap pase avè nou deja, men se paske nou dakò pou nou imilye Bondye pou vanite, nou dakò pou nou imilye Bondye pou yon bagay ki pa menm itil nou anyen. Pi mesye yo, alelouya, mesye yo soti, gade, bon, bon, mesye yo soti avèk yon doub posyon nan tou a. Paske mesye yo pa t pou kont yo, mesye yo te gen yon zanj ki te bò kote yo. Epi wa a pase, li pase lòd, li fè tout moun adore Bondye Chadrak, Mechak, Abednego. Èske w pa konprann aswè an, si w kenbe diyite w nan levanjil, si w rekonèt vrèman ou se yon kretyen, mond lan, y ap vin jwenn Senyè a? E pou moun ki pa konn Bondye yo, e pou yo rantre pou yo vin jwenn Senyè a? Aswè a m ap di w, nan nenpòt sikonstans, menm lè lavi an ta parèt difisil pou ou, pa nye bon, pa nye Bondye. Menm lè bagay yo, moman yo ta difisil, menm lè w pa ta wè kote pou pase, m ap di w aswè a madanm marye, mesye marye, jèn fi, jèn gason, menm lè sitiyasyon an ta di pou ou, menm lè w pa ta wè pèsonn, men toujou konnen gen yon bon, gen yon Bondye. Ou konn sa k pou ba w plis konfyans? Toujou sonje, menm Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, se li ki la jodi an. Bondye beni. E li ki la. Anpil fwa menm lè ke w ta vle dekouraje, men lè ou sonje yon bagay Bondye te fè, lè w sonje sa Bondye te fè atravè yon vil, atravè lavi yon moun, epi w pran kouraj, ou di w kontinye, lavi pa fini. M ap di w yon moun ki nan Bondye, lavi pa ka fini mal, lavi w p ap fini konsa pitit, lavi w pa ka fini, mechan pa ka detwi lavi w konsa, e menm si mechan ta detwi lavi w, e m ap di w konsa, e pou nanm ou al repoze anpè. Bondye beni w. Aswè an, bat pou pa gen yon estati nan lavi w, yon bagay ou bay plis valè ke Bondye. Nan Jenèz 19 vèsè 26, nou wè istwa madan Lo. Bondye beni w. Pandan ke Lesenyè te pale avèk Lo pou l kite vil kote l ye an, epi pandan yo pwale, epi Labib pral eksplike nou, madanm Lo, li vire gade dèyè. Bondye beni w. Pandan l vire gade dèyè, li sonje byen l te kite yo. Li sonje e tout bagay li te genyen dèyè yo. Epi la tou l tounen yon estati. Yo fè nou tounen, yo fè nou konnen ke l tounen yon estati sèl. Bondye beni w. Anpil fwa, se vye bagay ou gen nan lavi w la, se vye byen, se sa w posede an ki fè w ap imilye Bondye. Men bat pou se li menm ki pa fè w pèdi Bondye. Bondye beni w. But se pa li menm ki retire w nan liy levanjil la. Nan Levitik 26 vèsè premye, Senyè a pale. Li di, nou pa dwe fè zidòl, nou pa dwe fè estati, ni mete wòch kanpe. Nou pa dwe fè desen sou li, nou pa dwe adore yo. Se mwen menm ki Senyè Bondye nou an. E Senyè an pase lòd an, ou pa gen yon lòt dye pou adore ke se bon Bondye fidèl la. Ou pa dwe gen yon ti bagay an kachèt, yon kwadro, m pa konn sa l ye, nenpòt ti sa ou ta gen an, ou mete l yon kote pou w ap adore l an kachèt. Le Senyè pa dakò l, paske w ap sèvi Bondye. Depi w gentan nan lin sa a, se pou w fikse je w sou Bondye. Mwen p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Ann kanpe pou n ale. Mwen p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Mwen p ap sèvi, mwen p ap sèvi yon lòt dye. Ni lòt pa. Mwen p ap sèvi yon lòt. Ni lòt bagay. M p ap adore, m p ap adore yon lòt dye. Ni lòt bagay ke ou. Ni lòt bagay ke ou. M p ap adore yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Fèmen zye w, nou pral lapriyè. Aprè w fin tande.